ka ede m sakle? Kilès ka ede m plante, ki va ede mwen rekòlte? Tout jounalis ki la yo, m ap di nou bonjou e byenveni nan Vale de Latibonit, ni sa k sot Senmak, ni sa k sot Pòtoprens. Mwen menm, non pa m se Fresnel Louis, prezidan Association des Planteurs de Moropey, APMP. Nou travaye anviwon 546 kawo de tè diri. Nou pa gen, nan asosyasyon an, nou pa gen pwodiktè ni patat, ni bannann, tout se diri nèt. Gon bagay k ap fè 8 nan tout peyi Dayiti. Jodi a m dispoze m pou m rann peyi a sèvis la. Paske m fin granmoun, m pa ka pè mouri. Depi se pou laverite, m prè. Paske se verite m ap bay. Vwala gon diri ki rantre nan peyi a. Yo distribye diri sa o mwad mas. Avan diri a vini an, mwen menm, m te gentan pèdi 3 kawo tè diri lakrèt rat te manje. M okouran depi avan 86, aprè 86, pako janm gen deratizasyon nan Vale de Latibonit, mwen menm ke mwen a 2 zye pa m ke m konnen. Paske sa k fè sa, lè yo fè li, yo fè l, li etale nan 8 komin nan vale a. Lè yo vin pale de diri a k ap atire rat, k ap mennen rat vini. M pa konnen si se an 2019 oubyen an 2020 l ap atire rat la. Men jodi a, m kanpe devan tout nasyon an, devan peyi a, pou m di non, non. E ankourajman m te pran pou m te fè semans sa a, se yon pitit mwen ki te vin avèk 2 sak semans, yo ba li, li ban mwen l. M di bon, m pako konnen l, men sèl bagay m konnen se yon bon diri paske m manje l deja, m wè se yon bon diri. Men m ap tann, paske m gentan prèske, m sanse fin, m fin pike diri, m pa pral fè semans pou kont li. Paske pwoblèm fenomèn rat la, li genyen l vre. Men se ou k pou kontwole l, paske leta pa fè deratizasyon depi ankò depi prè de 30 an. Monchè, men diri an, mezanmi, kamera yo, men diri an, mwen fè l, rat, jan, Jacques Sauveur Jean te di, zye w rat, mwen menm mwen di zye w rat, m kore sa e senatè Jacques Sauveur Jean te di an, e se akoz lè l te di zye w rat la, ki fè mwen menm, m t al simen 2, m t al fè 2 sak semans la, ki fè m plante demi kawo tè diri a. Men èske rat pa deranje w pou moman? M pa gen rat ki manje anyen ladan l, men diri a devan w, e, madam, men diri a devan w, ou gen dwa fè sa w vle, antre, mache nan diri a jan w vle. Talè w sot di nou ke pwoblèm rat la egziste, men depi ki lè nou wè kòmanse gen anpil rat nan diri yo konsa? Depi pa gen deratizasyon, paske deratizasyon se yon bagay ki fèt pa ane pandan 2 fwa. Ou menm kisa w fè pou konbat pou rat pa vin annuiye w ditou? Bon, chak moun fè ti afè pa w. Chak moun fè ti afè pa w. Men se pa sa k ka detwi tout rat ki gen nan vale a. Daprè ou, Jasmin 87 la pa atire rat? Non, pou mwen menm non, m ap di non. Non, paske mwen m plante li, menm pwazon m pa mete. Men poukisa se kounye a ou deside, m ta ka di demanti enfòmasyon sa a? Non, non men fò m wè prèv la dabò. Moun k ap pale yo pa wè prèv yo. Se nan dlo y ap mete w. Fòk ou wè prèv anvan w di yon bagay. Non men èske ou mache nan tout vale a? Se ka rive zòn Non men, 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 lòt kote yo ka genyen. M pa gen pi, se pou rat gen rat nan tout vale a. Men an palan de diri an, daprè mwen menm, daprè sa m tande, e m genlè se mwen sèlman ki pa t manje pa m nan paske se yon vrè plantè m ye, m di m mèt pèdi zafè. Kote pitit ou a jwenn kado sa, ou di yo fè l kado 2 sak? Bon, se misye k kapab bay kiyès ki te fè l kado li, ki te fè l kado diri an, paske mwen menm mwen pa 2 sak semans w ap di mwen pa t konnen. Semans jasmin nan? Semans jasmin nan. Ou reyisi diri pa w la? Wè, m reyisi l. M reyisi l zewo rat. Ou sot di tout moun gen estrateji pa yo yo fè pou yo konbat rat. Èske w pa panse, etan done ke w reyisi, èske w pa panse l t ap bon si w ta pataje l avèk lòt plantè yo? Estrateji a mennen, li pa lòt bagay. Mwen gen agwonòm Franklin ki gen anpil esperyans ladann la, si m, ki m ba l dwa pou l demanti m. Ou fè semans ou. Lè w fè semans, Si w kouri pran devan, pa egzanp, ou ka di zòn sa a, si l gen 1000 kawo tè, epi ou menm ou gen 2000 kawo, ou kouri fè semans la avan. Rat la sa l fè? 2000 kawo la l vin manje. Men lè w konnen pou w pa kouri prese fè l avan, fò w tann, paske deratizasyon pa janm fèt. Lè w kòmanse wè nèg ap fè gen 20 kawo, 30 kawo kòmanse ba ou, ou fè semans pa w. Pa egzanp, se tankou chela, rat renmen chela, li renmen chèlda. Men lè w simen chela, ou kouri pran devan, rat manje l. Ok, ou menm antanke youn nan gwo pwodiktè diri nan vale Latibonit, èske w pa panse li t ap enpòtan lè nou konnen e pwoblèm nan aspè ekonomi, pwoblèm manje n ap konfwonte ann Ayiti, èske w pa panse li t ap enpòtan pou enstitisyon ki la pou sa yo, ki konsène yo, pou yo ta panche sou kesyon deratizasyon nan vale a? Enstitisyon ki la yo, mwen, yo p ap vin jwenn mwen non. Yo p ap vin jwenn mwen. E menm si ta gen youn vin jwenn mwen, li gen 10 nèg ki dèyè li k ap anpeche m pale. E m pa bezwen al nan goumen a nèg. Nèg la konn kisa l ap defann, mwen m pa konnen, mwen menm se ti grap diri m ap. Pa gen rat, pa gen rat sou perimèt sa a menm. Chaje a rat, se pou rat la chaje a rat sou perimèt la. Men ou di nan plantasyon pa w la ou pa fè okenn deratizasyon, ou pa bay okenn manje rat, ou pa mete rat pa nou. Non, atansyon. Li pa fè pou sa. Fò mete manje rat la, men se pa pou diri sa a m te mete l. M te gentan mete l avan sa. E si w vle, m ap mennen w al kote pou w wè kote m te mete manje rat la. Li tou prè la a, Kafou Pèy, avèk yon kote k rele Daken, prèske menm kote a. Sou konbyen kawo tè w travay la? Zòn sa a, anviwon 20 kawo tè. Men yo pa kole ansanm. Nan konbyen kawo de tè ou fè diri jasmin nan? Demi kawo. Tout nèt reyisi? Tout reyisi. E non, la a gen 12, lòt kote a gen 37. E se lòt kote a ou pral la pou wè diri, diri a tèlman donnen li kouche, li kouche. Epi pa gen anyen, pa gen rat ki manje l, pa gen anyen. Bon, m konn chita la leswa m ap kontwole afè rat, ou konnen, depi w wè l pral, solèy pral kouche, rat, li soti lakay, epi l ap pase nan tout dren yo, tout kanal yo, y ap vole pou yo al nan jaden. Bon, mwen m chita la, epi rat ap soti nan tout bagay yo, tout twalèt yo la, nan tout depo, epi y ap pase anba diri yo la. Mwen, men diri a la. Jasmin nan kanpe kanpe l la. Wi, men gen de kote ki pa fè jasmin nan. Men gen demonstrasyon k ap fèt, kòman moun ap kouri dèyè rat. Yo te, yo te, yo te. Mwen menm si m manti nan deklarasyon anpil nèg fè, yo te gentan manje diri a. Yo manje diri a. Deklarasyon k ap fèt yo, nèg yo pa gon prèv non. M asire w nèg yo pa gon prèv. Poukisa w fè deklarasyon sa a malgre pa gen pyès prèv? Hein? Poukisa w fè deklarasyon sa a? Ah sa se yo menm, a yo menm ki konnen. Yo menm ki konn sa y ap chache. Mwen menm, mwen menm se plantè m ye. M ap chache, kisa m ap chache? M ap chache ale m ye. Si m reyisi diri an, koulye a m pa konnen lè m pral fè semans li nan fen novanm nan. Èske lè l ap mi la, se koulye a rat pral manje l? Ou pral gen pwoblèm dlo. Ou travay anpil, ou travay anpil tè. Yo di se enterè pwodiktè yo y ap defann. Bon, m pa di yo p ap defann enterè pwodiktè. Kiyès k ap defann enterè pwodiktè? Moun konn fè deklarasyon, di varyete sa yo atire rat. E nou pwodiktè ki defann enterè pwodiktè. Kisa y ap chache? Moun yo yo menm y ap chache. Se bagay politik yo ap fè. Y ap chache. Y ap chache. Donk si nou te ka konprann byen la, an gwo se ke gen pwoblèm rat nan vale a vre, men ki pa lye vrèman avèk diri a, jan moun nan di. Non, mwen jiskaprezan m ap kanpe m di non, e m gen prèv la nan tout la, gen prèv. Il se trouve que m te direktè fèm Moje. Alò, se te yon branch rechèch Damyen. M fè doktora m, m fini an jiyè 79, m sot an Frans, m vin isit. Epi Damyen voye m nan vale a, Moje, nan estasyon eksperimantal la. Lè m rive, yonn nan varyete ke yo t ap eseye deja nan vale a, se te jasmin. Te gen de kalite jasmin. Sa a, avèk yon lòt jasmin ki gen, tout plant la gen koulè vyolèt nèt. Nou te konn sèvi avè l deja pou make limit eksperimantasyon, pasèl eksperimantasyon. Pa t gen pwoblèm rat nan moman sa a, paske se te nan moman kote ODVA avèk René Destin kòm direktè, pi nou te vin gen e Jean-André Victor, ki te direktè ODV a, kote chak se lè sezon lesè ka pral rive, gen deratizasyon ki fèt nan tout 8 komin nan. Apati de 86, Banbòch Demokratik la pa fè deratizasyon ankò jiska no jou. Epi, ou gen yon eksplozyon rat yo. Men, si ou vin a yon varyete, kèlkeswa moun ki antre l la, ou pa ka kouri di ke rat anpeche w viv oubyen se varyete a ki atire rat. Fòk ou pwouve l ke lè w ap pale avèk kolèg ou nan peyi blan, pou l ka konprann sa w ap di a e li menm pou l fè esè a, pou l repwodui l lakay li. Tout sa k ap di sou afè rat la se voye monte l ye. Byen, Fresnel, zanmi m, sot demontre nou sa trè byen. Nou la, nou wè yonn nan jasmin yo. Se yon diri ki pafime vre. Si w ap pase la leswa, w ap pran sant li. Gen moun ki pa renmen manje l paske li pafime. Èske santi bon an atire rat? Non. Yo poko pwouve sa. Se lè w pwouve li. Si w gen 100 lòt varyete la, e ke w wè se pa w la, 99 al sou pa w la anvan, se lè sa w ap di ke omwen m gen yon pis ke m ka chache kote m ka di ke li atire rat. Mesye Prezidan, se ou sèlman ki travay? Mwen sèlman ki fè jasmin nan. Sou tout vale a? E tout, nan tout vale a, jiska prezan, m konnen se mwen menm ki genyen. Se ou ki reyisi. Mwen, e mwen m reyisi l. M reyisi l. E pou m kapab montre, pou m konnen èske se vre l gen rat, la, m pike yon lòt diri nan tè pa m, bò kote diri an. M ba l posiblite pou l mi avan pou m wè si rat la ap manje l. Epi, rat pa manje l. Èske w estime ke jasmin sa a ka bay randman ke n ap chache nan vale a? Bon, se sa kwè li a la, se sa la, se sèl sa sèlman m rete a detèmine. Pou m wè èske se vre, èske jasmin nan ka bay randman sa n ap chèche a. E si l bay randman sa n ap chèche a, monchè, jiska prezan m ka doute, jan m wè diri sa, sanble l ap bay randman. M kwè depi sou Laurent Lamothe, yo te pran 96 tòn diri nan men m. Mwen bay 96 tòn diri a, malgre yo fè w fè anpil demagoji tou pou yo jwenn. Non, yo pa t gen pwoblèm pou yo te ban m kòb la. Paske se pa Leta dirèkteman ki vin fè kontra avèk mwen, non. Li ka bay mesye, epi misye li menm li pa gen diri, li vin pran l nan men m. Koulye a, sa k fè nèg yo te vin rekonèt mwen? E paske gen lè yo te gen kèk ti pwoblèm andeyò, aletranje, pou yo ta montre ke y achte diri nan men peyizan, epi yo voye chèche m. Epi mwen menm, depi se bagay pou peyi m, mwen la. Men sa m te mande yo a, m panse yo t ap fè l ban mwen. Sa w te mande yo a? On wout agrikòl, wi, m pa mande anyen ankò non. On wout agrikòl ki gen la, ke m leve jwenn. Lè w di wout agrikòl la, de kisa w vle pale? Ban nou ti eksplikasyon. Wout kote machin ka pase, paske menm si travayè a t ap leve sak diri a pou ou, li te mande w 200 goud, li pa ka leve kantite diri k fèt la. Paske l ap tou mouri nan jaden an. Paske labou a ba l jis la, avèk yon sak diri ki prèske 200 kilo sou do l. Se pa yon mens afè. Sa vle di w ap bezwen yon wout pou fasilite machin al dèyè diri a? Egzakteman. E lòd pase, e monchè, anyen, anyen pa janm fèt. Chak lè tout nèg di w, m ap vini, m ap vini, m ap vini. Men karavàn nan se pou fè wout agrikòl, donk pou kisa ou te oblije mande? Non, bon, ban m di w byen, ou wè karavàn nan? Nan vi pa m se premyè fwa m wè te gen yon bagay ki ta pral fèt nan peyi an ki bon. Paske kè m te gentan kontan. Chak nèg m mande wout la, yo di m y ap fè l. Koulye a, lè karavàn nan vin parèt, m wè machin debake, se youn nan bagay ki fè mwen m foure kò mwen, paske m bezwen wout mwen, pou m ka travay. O, o! Men, bon, bon, sa k bèl la, otorite chèf peyi a di pou yo fè wout la. Nèg yo pa janm fè anyen. Lè w di otorite prezidan. Wi, lè m pale de otorite, premye otorite peyi a, se prezidan de la repiblik. Si l di fè, li di fè l, li pa janm fèt. M pase pa nèg ki sanse, ki ta vle di se zanmi m yo ye, m mande yo, yo di m, a, afè w ap regle. Li pa janm fèt. Men e konbyen kilomèt wout li ye? Li pa menm yon 2 kilomèt. Bon, via eksperyans sa, epi tout bri k ap fèt nan radyo, yon pakèt moun ap diskredite diri sa a. Ki mesaj ou ka gen a popilasyon an? Bon, mwen menm, mesaj m ka gen pou popilasyon an, lè se plantè w ye, fò w riske w. Paske si yon nèg kanpe nan radyo oubyen nan televizyon, radyo Ginen m te tande misye, ki senatè de la repiblik, li di w aktyèlman li gen 25 kawo tè diri a, ou menm ou se yon plantè, ou pa ka sansib pèdi demi kawo tè. Si w bezwen reyisi, fò w swiv. E paske m konnen misye ap travay diri lontan, m pa panse ke li pral bay manti. M di bon, de chans. M plante l. Enben, m reyisi li. Kounye a, yon mesaj avèk enstitisyon konsène yo ankò pou yo panse sou kesyon deratizasyon nan lavale. Bon, si yo vrèman vle fè yon bagay, ke tout otorite peyi a, ke l te senatè, l te depite, l te rive jis nan kazèk, prezidan, m ta renmen wè o pli ta mwad novanm pou yo fè deratizasyon nan tou le 8 komin yo, epi avèk sa pou moun ka pran yon souf. Epi lòt bagay ankò de diri an m pral di toujou, ou pa ka fè yon peyi sa, lè w se yon otorite, oubyen sa w te ye a, ou se yon gran plantè, kèlkeswa moun ou ye a, avan w fè gwo deklarasyon pou fè tout moun pè, eseye bagay la dabò. Eseye l. Ou gen dwa pa, ou gen dwa pa, preyokipasyon pa pèmèt ou fè l. Mwen menm, kèlkeswa semans Leta ta bezwen eseye, sa pa deranje m. Paske si m kanpe la m ap pale jodi a se agrikilti an, paske m pako janm travay yon jou a pèsòn. Se apre eklatman ou eseye ou menm? Non, pandan tout bri ap fèt yo wi. Epi mwen menm, lè m te fin tande Jacques Sauveur Jean pale, m di a, monchè m ap pran chans mwen. Epi m rele misye, m di misye, a monchè m ap simen diri a wi. Jan l pase, l pase. Konbyen plantè ou gen k ap travay avè w? Nou gen 1150 plantè k ap travay. Yo pa travay avè l non, yo travay an asosyasyon. Avèk asosyasyon. Bon, m anvi ajoute yon bagay sou tout sa k ap di la yo. Èske blòk pa w la rantre nan blòk pwodiksyon? Plantè ou gen yo fè pati de blòk de pwodiksyon? Se pa tout. Yon pati ki antre nan blòk de pwodiksyon an. Majorite nan blòk de pwodiksyon an, petèt nou ka gen yon 50 plantè ladan l. Paske, pandan w vin sou afè blòk de pwodiksyon an, mwen menm mesye, mwen pa yon agwonòm. Men kanta pou pratik, m prè pou m konpoze a nenpòt ki. Paske sa, m pa konn anyen nan teyori a, men kanta pou pratik la, mwen bon. E lè w vin gade nan blòk de pwodiksyon an, mwen menm, si se te mwen ki t ap bay konsèy pa m, depi m fin fè tout gwo kanal mè yo, menm si m ta pral depanse yon santim, se tout drenay segondè yo m t ap fè avèk kanal segondè yo. Paske si w fè yo, ou ta fè yo lakwè li a la, tout tè sèch. Lè tè sèch, ou wè tout traktè ki genyen yo, y ap ka travay nan blòk yo. E se youn nan pwoblèm blòk de pwodiksyon yo genyen. Mesye yo pa vle di bagay yo, mwen menm, m pa wè poukisa. Paske se yon byen ki vin jwenn ou. Men pou w kapab benefisye l, fò tout bagay fèt byen. Si moun ki pote semans yo ta panse se swadizan moun ki pote semans yo ap defann, kòman w t ap defann tèt ou? Non, mwen menm, jamè m pa menm konn moun yo, si yo jòn, si yo vèt, si yo. Bon, men m tande yo di Natcom. Bon Natcom nan pito yo te di se kòman rele nèg Digicel la ankò. Paske m konn wè l nan televizyon. Men mwen m pa aprè sa m pa konn pèsòn. Poukisa m pral defann nèg m ap defann agrikilti, m ap defann pwodiktè diri. Men m pa pral defann yon moun ke m pa konnen sa l ap di a ni sa l ap fè. M p ap defann pèsòn non. M p ap defann ni prezidan, pèsòn m p ap defann. Ann al nan lòt. Kilès ka ede m sakle? Kilès ka ede m plante ki va ede m?